Ey, kanpe, ban m di w yon bagay, kòman sa Ketou nan simityè? Kot fòs mwen yo pase? Ey, Djeve, fè tout sa w gen pou fè. Pa touche m. M pa gen pou m touche w. Ey, animal nan mal li nan mal nèt. Oh yes, animal nan mal li nan mal nèt. San m nan san nèt. Kounye a se mwen ki gen pou kriye paske se mwen ki pèdi. Madam Dous, m pèdi. Pa gen moun ki pèdi. Ou pèdi nan kisa? Ketou mouri a pitit mwen anndan. Sa w di la? Bon m di w, wè la, e manman m ou ye, m pa gen pou m rele sou ou. Ok, bon m di w. Jefe, bon m di w. E pa mwen ki te vin kote w ki te eksplike w tout les faits? Èske m pa t vin kote w mwen di w Jefe, men sa k ap pase, men sa k genyen, men sa ki di. Èske se pa mwen ki te vin kote w ki te eksplike w tout bagay? Madam Dous, afè w ap pale m de Ketou. Wè, nan lavi yo toujou di w pa fè pwomès ou pa ka fè. Ou te di m t ap tiye Ketou sèt, men la, m inosan. E wè si Ketou ta mouri. E pa si mwen di w Ketou mouri, Ketou mouri, Ketou antere. Se pa yon kesyon de si, m pa ta ka gen yon sèl grenn pitit. Kounye a pou m ta pran kalite kado sa m met sou grenn pitit mwen an. Madam, kòm ou te di m pa, ou ka silans nan tèt mwen. Bon, m pa nan tout pale sa ansanm avè w. Dayè, m deja pèdi deja. Sèl bagay mwen konnen, kèlkeswa moun li ye a, li te mèt se te manman pa m nan ki te leve anba tè, ki patisipe nan lanmò Ketou, l ap jwenn avèk rezilta pa l. Ketou! Tan pè sa enferye. Imajine w li kite yon timoun sou kont mwen, kounya la l vin la l pa jwenn. Pral pale anpil wi. Jasmine. Woy! Patnè w pa bon baz. Chita non, chita, chita pou n fè yon ti pale menn. Ah, vini monchè, ann chita pou n pale menn. Sa k pase konsa menn? Bon, swa gen, e dat nou pa menn, chita pou n pale menn. Bilove, Bilove, koute m koute m pa kache. Angyèt! Sa k pase menn? Yo, Bilove, patnè w cho menn. Yo, di w yon bagay tou. Sa fè konbyen tan w pa wè m? Monchè, nou gen lontan n pa wè vre papa. Depi kilè w rele m nan telefòn? Ah, monchè, ou konnen m te vin pèdi telefòn tou, men m te vin pèdi nimewo w la tou, frè. Men w okouran de tout sa k ap pase, Bilove? Monchè, m okouran, men bagay yo anpil, men. Yo, ou konnen Ketou mouri, men. Shit, e sa, yo. Monchè, franchman, jan bagay yo ye a, se ou k touye Ketou, men. Baz, silteplè. Bilove, e patnè m wi, m met ajenou. M pa konn anyen! Yo! Ou konn sa madam Dous di m? Li di konsa, pa rele l manmi youn, li pa manman m de, baz, li di l ap vanje kò l. Yo, m cho, baz, sa m ap di w? Djeve, tout sa ki ban m pwoblèm anndan istwa yo, gen de bagay ou fin di aprè w regrèt ke w te di l. Men nan sitiyasyon Ketou mouri an menn, franchman menn. Dalala li menm a 20 tan l la, l panse s on limena l ye l sòti l pap di moun, m pa konn kote l fè. Ok. Bon, kote w sòti la menm? Toto ou konn sa k pase? M p ap pran lòd nan men nou ankò tande. Paske m wè m santi m about. N ap fè m yon seri de bagay m pa ka konprann. Kòman sa? Ebyen w ap bat men nan kay la, enben men kenbe kòlèt mwen non. Ou pa pran lòd. Toto si jamè m te ka fè sa m t ap fè l. Depi maten w sòti, m pa konn kote w fè kounye a w ap vin pale avè m konsa. M kwaze a papa w la, la e chalè l ap bay. M gentan antre m ben, enben kounye a w twòp pou tè. M pa gen papa non mwen menm. Ou pa gen papa. M pa gen papa. Nou pran m pou timoun, m a laj de 20 tan, m gon frè m pa ka konnen l. Kòman sa se fè? Bon, depi maten w sòti ou pa menm di m kote w te ye. Men e pa fòt mwen, m pa konn, m pa konn pa chat ou. Tonton ban m di w, ni ou menm, ni papa m, m pa kwè nou mye plase pou n mande m ki bò m te ye. Non, m pa konprann sa. M pa konprann. Baz, sèlman ou menm ki ka ede m. Yo, wè lè w gon zanmi, ou la ni lè sa bon, ni lè sa pa bon. M byen kontan w di sa. Talè, talè, talè. Si pou sove w, m sove w deja. Si pou kache, m kache w deja. Ou konn sa k pase? Verite m te bay la, m pa janm bay li. Paske m gentan konnen se ou ki touye l. Pou m te di Mandout sa m pa t janm di l, m te oblije ap kache w toujou baz. Ou blese Sa m santi m la? Bilove, e presyon m t ap bay. Ou konn sa m ka fè, ou konn sa m pa ka fè. Monchè, wè sa w di m nan la, li pa fèm enterese m. Paske tout pale m pale w pa janm tande. Wè man, wè sa k rive a, se ou ki koz, se ou ki pou fè l menn. O, o, sa misye ap vin di m la menn? Sa pou n pran pòz pran konsyans li menn? E zanmi m ou ye. Wi m konn se zanmi m ou ye, men sa w fè a l pa bon. O, o. Met granmoun sou mwen m pale avè w. Konnen m pa konnen l. Si m te konnen l, m t ap gentan moutre w li. Depi w piti, se nan men m ou ye. Ou sòti, m pa menm konn kote w ale. Ou konnen papa w li menm l ap vin la, l ap pale anpil. Se pou yon goud la, l p ap bay yon goud. Men pou pale anpil lan, l ap vin sou enterè. Tonton ase! M santi m about apil bagay sa yo, m bezwen wè frè m nan! Poukisa nou kache m tout sekrè sa yo? Poukisa? Sa vle di, e pa chè w te al chache la? Wi tonton, mwen m pa konn poukisa vye nèg sa pa moun, mwen m tande li papa m pa konn sal reprezante nan vi m franchman. Non te pale avèm depi w piti tou blanch ou nan menm pale avèm mwen m tap menm mwen m ta renmen konn bacha m pa konnen l pitit fi m. Ki zanmi m ou ye? Banm yon kote pou m kache tanpri. Kache? Ou fin fè krim ou pou kache? Wap chache kote pou defann tèt ou menn? Oh oh. Ou vle m pa konn anyen de lanmò Ketou. Map jwenn kiyès ki manje Ketou. Hum. Map jwenn li wi. Konsa w di l? Map met pye m nan dlo. Hum. Map konn kiyès ki manje Ketou. Atansyon nan met, tande man, atansyon pou pa neye tou wi. Aktyèlman la, m konn naje. Aktyèlman la baz, m cho. E ou se sèl grenn solisyon. Yo frè m, ban m di w frè m, bay vag mouche a, bay vag menm. Paske m, bay vag papa, ou fin fè afè w, kanpe dèyè afè w. Se pou fè kriminèl la, se kriminèl pou konfime. Oh oh, m pa t konn pale w. Tonton m santi m about, tonton m santi m vle fou, poukisa n ap fè m tout bagay sa yo? Ou konnen depi piti e nan menm ou ye, mwen k nevem m konsidere w kòm pitit fi m. Si m te gentan konn Bacha, m t ap moutre w li. Tonton, ase, tonton, ase! M t ap moutre w li si m te konnen. Ou konnen nan tout desizyon, m toujou avè w. Si m te konn Bacha, m t ap gentan moutre w li deja. Ok pitit fi m, m konprann sa, sa fè m mal e papa w te pale avè m de Bacha. Men li potko janm fin pale avè m paske nou t ap chache w, nou te nan lari, nou te an tèt cho. Tonton m vle w pwomèt mwen yon sèl grenn bagay. Pwomèt mwen w ap fè m jwenn Bacha. M pwomèt ou sa m ap fè w jwenn Bacha. M pral retounen kot pè mwen pou l pa, li potko di m kote l ye, pou l ka di m kote l ye, m ap fè w wè l. Ok pitit fi? Ok tonton. Ok, pa kriye. Ok. M vrèman dezole paske m te sòti m pa t di w. Ok, m padone w. Lespri m pa t an pèdi. M konnen w pa konn fè bagay sa yo. M konnen se yon bon timoun ou ye. Bon, kounye a Da, kisa ki gen nan kay la pou manje la? Men ou konnen m pa negosye ti manje m. Genlè sòti ou pa t fè anyen. A tonton, lespri m pa t sou bagay manje. Enben, kouri antre non. M pral gade si m jwenn papa w. M konnen granmoun sa se yon enferyè pou m ka pran enfòmasyon pou m kapab fè w wè a Bacha. Enben, kouri antre pou w fè yon ti bagay pou mwen non. Bon, ok tonton. Ok. Pa kriye non. Non, tonton. Te m di w, lè w sòti di tonton sa, ou konnen men kè? Enben, ok tonton. Ok. Wi. Jere vant lan. Shit, sa ki genyen menm a nèg sa yo? Tap ba nèg sa randevou nèg sa pa janm vle vini menm. Ou menm son nèg ki sibi deja nan zòn nan menm, sa pase menm bagay. Sa w pede fè sa menm. Gen kèk pou tèt nèg sa ap fè pou yo te ka kill mwen non menm, sa pase. M te gentan konnen sa ta pral rive. M pale ak pè Moren. Li te gentan, m te gentan di l depi l kòmanse ap antre nan laj, l ap leve pou l al chache kote k konn Bacha ye. Antouka, m pral pale a pè Moren. Se yon bèl timoun k ap pase la menm. Ah, m te sou yon misyon, m tou chaje misyon deja. E baby, sa pase? Malè cheri. Bonswa. Bonswa mesye. Kòman ou ye anfòm? Mwen byen gras a Dye. Pase w pase nan zòn nan bèl timoun tankou konsa pase yon bòch kanpe la madanm sa. Yon bòch kanpe la? Anplis se te pa kout bòs la m t ap vini. M te jis nan wout la. Ba w nan men ki toujou ki bezwen vin bòs ki pou ki pou ki pou jere sa pase la. Bon pou m vini. Bon mwen sa yon ki chaje ak pwoblèm nan men. Antouka. E m ta renmen posede w paske m se yon bèl timoun deja m sou nan bò m byen alèz. Kouman èske fè sanwont konsa menm? Ou pa gen yon nasyon sanwont tankou Ayisyen menm non mezanmi. Mezanmi woo! Bonsoir jeune homme. Bonsoir madame. Kòman w ye? Pa pi mal non. Se yon enfòmasyon m bezwen. M pa konnen si w an mezi pou w reponn mwen. Bon madam, sa pral depan de ki enfòmasyon w bezwen an. Bon, kòm ou wè w kanpe la, e bò isi w rete? An pasan m ye. M konn vin fè de twa jou kay yon matant mwen. Enben, si w konn vin bò isi a, e yo pale m, yo di m ke bò isi a genyen yon, m pa renmen rele yo ougan non, men m plis prefere di yon moun k ap sèvi espri. Chach. Epi sa kòman w fè la paske w son bòs. Fòk m fè ti kanpe la ou konnen machin mwen pi wo la donk m fè ti kanpe la m atann. Sa k pase cheri, son bèl timoun nan zòn nan ou pase konsa bon bòs kanpe la ou pa janm di anyen. Kisa w te vle m di? Bon alò w ta dwe voye zo kanmenm pou w ap gade bèl pou w ap gade yon ti kanpe la. M a la rechèch. Bon men mwen sanble yon moun ki bezwen yon pakèt bagay wi cheri. Oh, tèt chaje. M deja wè siy nan men w donk m ap pran swen nou anpil donk tout sa w bezwen w ap jwenn yo. Mwen menm tou. M pa konn kote l rete ni m pa konnen non l non plis. Men sèlman yo di m pou m depi m rive nan zòn sa la, depi m di m bezwen yon ougan, si moun nan abite nan zòn nan, l ap li kapab ban m enfòmasyon de li. Bon, daprè mwen menm, m konn pase nan zòn nan. M konn pase nan zòn nan pase m di son matant mwen ki ret bò isi a, m ap fè yon ti balade la, ou konprann, pou m ka konn zòn nan plis. Men, ki jan de ougan ou bezwen menm? Kisa w bezwen fè menm? Pitit, humm, pawòl yo anpil wi. Men, pou m pa twò, twò detaye, men senpleman, m genyen kèlke moun ki fè m yon aksyon, kounye a la m bezwen yon ougan pou jere m mon travail. An, m wè sa w vle di a wi. M konnen m te gon pitit fi, m te gon sèl grenn pitit mwen. Yon sèl grenn pitit fi a Bondye te ban mwen. Lèzòm manje l nan men m kri. Sa w di m la? Chak fwa m sonje Ketou, se kè m mare ki fè dlo pa koule nan zye m. A non, a non. Sa pa ka fèt konsa. Non! Sa pa ka rete konsa non. E l p ap rete konsa. Paske mwen menm misyon pa m nan se detwi tout moun ki te antre nan lavi Ketou. Kounya la e lanmò pitit ou ap mete w nan lari jan figi w ye la. Egzakteman. Se li k mete m nan lari. Se yon manman rete yon manman vre wi. Antouka, kontan rete. M rete pi devan la. Kisa w fè? Ou konnen nan fè lajan. Ou konnen nan fè lajan. Travay, travay. Nan fè lajan, wi, a, m konnen nan fè lajan, men kisa? Ak kisa w fè lajan? Bon bagay antrepriz k ap fonksyone, ou konprann sa m di w? Bon, met mwen ap travay, mwen m fon ti kanpe la, m ap fè sekretè m nan pi wo a la, epi m wè m pral jere lè m bay mwen. Donk ou nan lari san lè w pa vle? Piske w se yon bòs, m panse ke ap gen je sou ou kanmenm. Non, ou pa bezwen enkyete w cheri, n ap veye tèt nou, tout bagay sou kontwòl. Dakò. Bon, m p ap rete non. N ap fè chaj nimewo epi n ap pale plis, sa pase. Dakò, bon pa m nan. Bon mwen menm, m pa tèlman konn ougan non nan zòn nan. Pase m di se an pasan m ye, e de twa jou m vin fè. Men, gon patnè m ki toujou ap pale m de yon bon ougan. Yon bon ougan. Ou si de sa l di w la? Non, misye li travay pou patnè m nan deja. Men e pa yon nèg ki tèlman gen tan tou non. Sa vle di ou gen dwa bezwen l la, e randevou pou l ba ou. Aah! Men l travay byen. Non se kòman? Daïsha. M ap tann apèl ou. Dakò, m ap rele w. Dakò. Bon, travay prese a. Moun nan gen dwa travay pou ou rapid epi l pa remèt ou anyen. Sa konn rive tou. M pa ka di w non, pitit mwen. Men kanmenm. Sa vle di de moun m ap pale w la, e moun ki ka ba w bagay la sou de ti chèz. Men w pa gen adrès li. Non, m pa tèlman kòmsi, misye pa tèlman kolabo avè m. Men kounya la, kijan w pral jere m li? Paske si w pa konnen l byen, kanmenm fò m konn non li, fò m gon nimewo telefòn. Fò m ka jwenn yon fason pou m jwenn li mwen menm. Bon, telefòn ki nan men m nan la, l apèn sot reset. Lè m rive lakay mwen, m ap pale a zanmi m nan, li voye nimewo misye mwen, m a voye l pou ou. Enben, pa gen pwoblèm. Kounya mwen menm m ap ba w nimewo pa m nan. Enben, oke. Men m pa konn bay moun nimewo telefòn mwen konsa non. Si se pa t Ketou, jodi a la e pa nan sitiyasyon sa m t ap ye. Enben cheri, e chèche w ap chèche. Enben, pa gen pwoblèm. Nimewo telefòn mwen se 39 11 12 48. 48. Egzakteman. Se kòman non w rele? Bon, yo rele m Madam Dous. Oke. Ebyen, pa gen pwoblèm non. E jan m di w lan m ap fè sa. Ebyen oke. Jelo. Sa k pase menm? Monchè, tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm. Gon bagay, gon nouvèl m pran la menn. Yo, nouvèl la sitèlman trakase m menn. Non monchè, e pa de ti fanm Sendomeng nan, e pa Natacha monchè, e pa manzè menn. Ya, Ketou menn. Yo, ou konnen, m pa wè kijan pou m di w sa non menn. Ya menn, se konfime menn, manzè mouri papa. Ouff monchè m pa pou m byen di w m pa ka di w kijan sa fè rive menm m pa konnen menm men sèl sa m konnen baz genlè ou konnen manzè te ansent manzè te ansent l al kòmsi lopital bagay sa yo m te di l non m te pale l wi papa m te di l non ya genlè nan kitaj la menm e sa m tande tou menm. Wi men m t al kay manman wi men m t al kay manman monchè men manman di konsa l ap vanje a sa men bon ou konnen men e pou mwen manzè te ansent kanmenm kanmenm men gen ti sitiyasyon k rive sou nou ebyen pa gen cho non men n ap aranje may nou monchè ebyen pa gen cho non m poko ap antre non men m poko ap antre ebyen ok pa gen cho baz respè. Chè mesye. Men kounya m di m pa konn anyen de lanmò Ketou, men m pa ka di m pa konnen vre non. Fò ou ban m yon bon rezilta, yon bon repons wi. M ap voye nimewo misye ba ou epi. Ebyen ok. Men misye m se yon moun ki pa entan li ye, e pa yon moun w ap jwenn nenpòt lè non. M panse l ap travay mwen ap rapid. W ap òganize w avè l. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok pitit gason m, ebyen ok cheri. Pran fòs, pran fòs. Ebyen ok. Dakò. Nan yon ti dlo.